Bòn nouvèl pou tout Ayisyen! Fwa sa a, nou fè 2 kabès. Wi, wi, nou fè 2 kabès. Se pa nan domino vyèj nou ye, men nou nan zafè vwayaj. Paske, apati de jou k ap 11 me a, piyay pral lage sou tout fwontyè Meksik ak Etazini yo. Tout bagay pral vire pi fasil pou imigran yo. Non sèlman aplikasyon CBP One nan li pral pi lejè e pi rapid, anplis pral gen plis opòtinite pou kapab pran lè a. E w ap gen 23 zè de tan chak jou pou kapab pran lè a. Sa k pi bèl la, se 1000 moun yo pral pran chak jou pou antre Ozetazini. Non sèlman sa, w ap tou akonpanye kèlke dokiman, sitou kat travay ou. Sa vle di, ou wè gen gwo gwo amelyorasyon pou moun fwontyè yo. Bon! Men lòt bagay la. Apati de 11 mwa sa a, viza gratis peyi Lula a, oubyen pwogram Lula a ki se prezidan peyi 5 etwal la ki se Brezil ap lage. Tout moun ki gen yon fanmi w ki kapab sponsorize w, l ap jis mete w nan pwosesis la. E byen rapid y ap reponn ou pou kapab voye dokiman w nan anbasad Brezil la pou ka al pran viza w pou kapab antre nan peyi Brezil. Pa bliye pwogram sa a rele pwogram Lula ti granmoun nan. Sèl fason ou kapab ede m e ankouraje m nan travay m ap fè a se lòske ou pataje videyo a, ou like videyo a e kòmante l. Donk, sa yo kapab mete lajwa nan kè m pou m kapab toujou chèche bon jan enfòmasyon pou m enfòme w. Donk, n ap kwaze nan yon lòt videyo ki.